N ap di bonswa tout le monde, byenvni nou sou platfòm pa nou an ki se Teknoloji TV. Donk, jan m renmen di l la, se toujou ak yon reyèl plezi pou m kenbe nou enfòme de sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. E lè m di se yon plezi, yon plezi pou m toujou pote de nouvèl enfòmasyon pou nou, yon fason pou n pa rate anyen de sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Jodi an la, oubyen dizon sware a la, m panse ke se yon sware ki kapab vrèman mouvmante paske mesye Trump a ankò frape. Men nan dènye aparisyon ke misye te fè, se sa ki te konsène, e nou konnen nan moman an la gen arestasyon e ki vrèman vize, se arestasyon kriminèl Ozetazini. Donk, menm jan ke sa te di sot nan La Mezon Blanch, te di ke depi w ilegal ou se yon kriminèl. Donk, pou lenstan, se moun ki te fè zak Ozetazini, vyòl, e fanm bati, bagay sa yo. Donk, se plis moun sa yo ke Etazini ap veye. Men, nou konnen ke te gen yon pwoblèm espas ki t ap fè pale. Pa t gen kote pou te kenbe moun yo. Donk, Trump t ap chache yon peyi ki te kapab vle resevwa imigran sa yo. Byen, fò m byen di l, imigran kriminèl yo. Oke? Ebyen, nou gen prezidan, oke, ou di mwen nou gen peyi Salvadò lan. Fò m byen di bagay yo. Oke, nou gen peyi Salvadò la ki, wi, efektivman, prezidan Salvadò la pwopoze Etazini pou resevwa depòte pou li nan prizon lakay li. Donk, lè yo pale de depòte, nou p ap jeneralize l non. Donk, nan atik lan, li di ke se depòte kriminèl yo, nèg ki fè krim, nèg ki fè zak vyolans, bagay sa yo. Donk, kisa k di nan atik sa? Se ayè lendi 3 fevriye 2025 lan, nan kad yon vizit nouvo sekretè deta ameriken an, ki se Marco Rubio, ap fè nan divès peyi nan Amerik Santral la, Prezidan Nayib Bukele ofri kontribisyon l pou ede nan kesyon prizonye kriminèl Ozetazini. Chèf deta Salvadò la asepte resevwa kriminèl ameriken vyolan ki kondane yo, ak depòte ki gen tout nasyonalite. Ok. Donk sa a se yon lòt bagay. Sa a se yon lòt bagay. Ok. Donk se pa sèlman kriminèl yo, men ak depòte ke si peyi yo, admeton, lotrejou la lè l te voye kolonbyen ale oubyen meksiken yo te ale an la e ke prezidan ou prezidant peyi sa yo te refize. Donk si li te gentan gen akò sa avèk prezidan Salvadò la, li t ap voye tout moun sa yo ale. Ok? Kòm peyi an pa vle resevwa yo, li pral voye yo, l ap fèmen yo yon kote. Mwen se sa m konprann ladan l wi. Kounye a nou menm k ap gade m, k ap tande m nan la, mwen se sa m konprann ladan l guys. Ok? Donk, m presize nou, ni kriminèl yo e ni depòte de tout nasyonalite. Ok? Prezidan peyi sa a, ki se Salvadò, e peyi sa, e Salvadò lan. Ok? Kòman misye rele? Misye rele Nayib Bukele. Gwo koze. Ok, n ap kontinye. Nan yon akò li jwenn ak avèk administrasyon Trump lan, sekretè deta a anonse akò a aprè li te fin rankontre Prezidan Bukele. Paralèlman, Salvadò di l ap kontinye asepte depòte Salvadoryen ki te rantre Etazini ilegal yo. Nayib Bukele di l ap asepte tout lòt etranje ilegal ki se kriminèl. Ok. Nou kòmanse konprann pi byen. N ap kontinye. Kèlkeswa nasyonalite l, kit li te manm gang MS 13 oubyen Tren de Aragua, Bukele presize l ap mete yo nan gwo prizon li genyen an ki rele CECOT. Men, an echanj, Etazini ap ba li yon frè pou sa. Donk, kounye a la, n ap tann repons Trump pou n konnen si Trump ap asepte, paske bagay yo pa gratwi. Non, bagay yo pa gratwi ditou. Ap gen yon ti kòb kanmenm. Fò ba yon ti kòb kanmenm. Kòb sa ap ka on ti jan. Ok, kòb sa a ka on ti jan fèb pou Etazini, men l ap enpòtan pou nou, kote l ap rann ansanm sistèm penitansye nou an dirab. Se sa prezidan Salvadò lan ekri sou kont Twitter l. Sous, CNA, Associated Press. Donk, se ki vle di ke, pandan ou wè mesye sa te fè ti silans lan la, li te still toujou ap travay sou pwojè ke misye tyen a kè lan. Ok, silans lan pa t vle di gran choz vrèman, paske menm lè nou pa tande tolalito ap fèt nan lari an, men Trump ap travay. Donk, ok, mesye Bukele li menm, peyi Salvadò lan, asepte pou l pran ni kriminèl, ni tout lòt kriminèl nan tout tip de nasyonalite. Se ki vle di la kounye a la, si yo arete yon Ayisyen, e ke jan Ayiti ye nan moman la la, ok, yo pa vle voye misye Ayiti, ebyen y ap voye l nan prizon lòt bò. Trump p ap kenbe yo, yo menm wè Trump, wè Etazini p ap kenbe yo. Li prefere peye yon ti kòb, depi akò, sa se, li fè demand lan, e prezidan Bukele an, ok, Salvadò an asepte, men li di a kondisyon sa ap koute yon ti frè. E li byen presize ke ti frè sa ka pa vo anyen pou Etazini, men li menm l ap bon pou sistèm peyi yo, pou yo ranfòse, pou yo mete plis bagay, this and that. Yo mèt voye tout malfra yo, voye tout kriminèl yo ale. Nenpòt nasyonalite w ye, depi e kriminèl voye. Men pandansetan tou timoun, fò n soulinye ke, admeton la kounye a, se pa sa m ta swete non, paske men, fò n panse a tout bagay yo. Admeton kounye a la ke deviz Trump lan se te ke ilegal, ok, de manyè jeneral se moun ki ilegal, ok, men pou kounye an yo aksantye yo plis sou kriminèl yo. Admeton kounye an si yo ta deside atake tout kategori, moun nòmal depi w ilegal baton. Donk si Ayiti pa an mezi pou l resevwa moun sa yo, èske n panse ke li nòmal si peyi Salvadò deside resevwa, asepte resevwa moun sa yo, l ap resevwa nan peyi an oubyen l ap mete yo nan prizon oubyen l ap mete yo nan yon fèm tankou chyen oubyen tankou chat oubyen m pa konnen, tankou kriminèl? Sa, se yon kesyon pou n poze tèt nou. Paske mwen menm, resaman la, nan yon nòt ke m wè, e bay premye minis, m oblije di bay, ok? M pa ka di leta. Premye minis lakay nou yo, di y ap travay, ok? Sou posibilite, si sa ta rive, Trump ap voye Ayisyen pou yo, yo menm pou yo resevwa. Donk, m pa konn resevwa ki kote. E gen moun ki pral di, non, e se pa lakay moun pral, e vre. Ret chita dèyè n Etazini, oubyen nou menm ki Ayiti t poko menm rive la Pòtoprens. Di se pa lakay yo moun yo pral. Nou gen pa wè ki Ayiti n gen nan moman an la. Ok? Ok, avyon jiska prezan la ateri o Kap Ayisyen. Tande m byen wi, avyon ateri o Kap Ayisyen. Donk, on moun ou pa moun Okap, ou pa gon chen, menm yon chat, menm yon chat Okap. Lè w lage w la kounye a avè 5000 goud nan men w, a on telefòn ki gen 200 goud kat sou li. Kòman w ap fè pou rive Pòtoprens? Kòman w ap fè pou rive lakay ou? Kòman w ap fè si w pa gon goud nan men w? Ou tande kòb yo ba ou? 5000 goud. Ke jodi an la, m pa menm kwè ki menm vo 60 oubyen 50 dola ameriken. Tande! Ebyen timoun, san plis atann, jan w wè m di nou an, jodi an m ap pote plizyè kontni pou nou, mèt rete konekte a Tech News. Nou gen Doktè Gabo de IFSI, ke nou konnen trè byen, IFSI USA. Donk, dènye fwa l te fè aparisyon l konsènan deblozay ki te pete pa rapò a tps yo. Ebyen, jodi an la, ke se ofisyèl, ke nou konnen ke Donald Trump li menm koupe tps plis de 8000, 8000, swa 6000 ou 8000 imigran ki te sanse renouvle la, avan ke Donald Trump te, an m di Donald Trump, avan ke Biden te pati, li te gentan akòde l. Men malerezman, Trump koupe sa, se ofisyèl, pa gen renouvèlman pou Venezuelyen yo. Ebyen, jodi an la, IFSI pote de nouvèl enfòmasyon pou nou, wi, e ke m ta renmen nou tande atantivman ansanm avè m. Donk, an nou ale. Jodi an, se paske nou te fè yon live pandan weekend nan, m panse, e gen anpil kesyon ki retounen vè nou menm apati de live la. Se sa k fè chak fwa ekip teknik nou an ap kolekte kesyon yo, y ap fè nou konnen ki enkyetid ke nou genyen, e nou menm n ap vini pou nou ba w repons yo apati de kominikasyon ke nou fè avèk lòt ekspè ki nan domèn nan. Youn nan bagay ki enpòtan pou nou konprann, se ke nou toujou di nou, IFSI pa fè nouvèl, IFSI pa just sigjere nouvèl, oubyen se pa sa nou panse ke n ap di w, se sa ke nou konnen ke n ap di w, se sa ke nou pa kouri vin fè live just pour le plaisir de faire live, nou fè live aprè ke nou konsilte avèk tout lòt ekspè ki nan domèn nan pou nou kapab pote enfòmasyon. Mentnan, youn nan bagay ke m pral mande nou, espesyalman nou menm k ap swiv, nou menm ki trè trè fidèl, ki toujou la, k ap swiv, m ap mande nou yon favè, se ke lè ke nou fin bay enfòmasyon an, e non sèlman ou kapab pataje l avèk yon lòt, men si w te kapab pran yon ti tan w pou di yo, men egzakteman sa Doktè Gabo di, apati de enfòmasyon l t ap bon anpil. Pou ki rezon? Paske trè souvan, malgre ke nou pran tan nou eksplike sa k ap pase a, lè nou jwenn kesyon yo, se kòmsi kesyon yo pa, moun nan pa t janm te tande anyen nan sa nou di a. Donk se sa k fè ou menm k ap tande, n ap mande w tanpri peye atansyon a sa n ap di yo e make sure ke w konprann yo byen yon fason pou ke lè w ap kominike l avèk yon lòt moun pou w ka kominike l trè byen. Mentnan, men kote nou vini jodi a. Nou vini premyèman avèk kesyon Venezuela e tps. Nou sonje dènyèman mwen te pale avèk nou, nou te di n konsa ke administrasyon Trump lan te di ke li pa dakò avèk desizyon administrasyon Biden nan te fè pou ke l te gen tan e extend tps pou Venezuela. Malgre ke Venezuela dat li a potko rive, sepandan, le fèt ke administrasyon Biden nan te deja sur e sèten ke nouvèl administrasyon pa t ap, you know, aksepte pou ke yo renouvle tps pou Venezuela, li te gentan fè l avan. Mentnan, nouvèl administrasyon sa di non, li pa dakò. So, yo te genyen jiska premye fevriye pou yo te fè, pou te ba yo desizyon sou tps Venezuela, pou yo di si wi ou non Venezuela, tps Venezuela ap kontinye oubyen si l ap kanpe. Guess what? Yè, yo voye nouvèl la bay tout moun pou yo di ke Puiske Venezuela, sitiyasyon Venezuela e pa rankontre requirement pou ke l gen tps, donk yo di imedyatman e yo gen 60 jou, aprè 60 jou tps Venezuela fini, e non sèlman tps Venezuela fini, tout benefis ke w te jwenn atravè tps la osi kanpe. Donk, sa sa vle di, lè bab kamarad ou pran dife, paske nou sonje mwen menm avèk pwovèb yo, m toujou gen pwovèb yo nan tèt, men m pa janm ka bay yo, men m kwè pwovèb la di ke lè bab kamarad ou pran dife, mete paw a la tranp, ok? Sa vle di kisa? Sa vle di ke puiske yo vini, yo gen tan atake Venezuela, e nou konnen sitiyasyon Venezuela, se yon sitiyasyon ki reyèlman kawotik, in fact, Etazini pa menm ka voye moun retounen nan Venezuela akoz de tout pwoblèm ke yo genyen Venezuela. Men, nouvèl administrasyon an deklare ke Venezuela pa rankontre kondisyon pou ke moun yo ka gen tps. E l annik di l de manyè inilateral, li pa di sou ki baz, ki rechèch, paske an jeneral, lè yo pral anonse tps, lè pou yo extend tps oubyen pou yo kanpe tps, yo oblije voye delegasyon nan peyi a pou y al fè vizit nan peyi a, pou yo wè kòman sa ye, kòman sa ye avan ke yo fè desizyon an. Men yo menm, san okenn rechèch, san anyen, yo detèmine ke Venezuela pa meet kondisyon, sa vle di ke sitiyasyon Venezuela pa nesesè pou ke moun yo kapab gen tps, donk yo ba yo 60 jou, aprè 60 jou la yo di w ke tout tps Venezuela kanpe e tout benefis ke w te genyen pa rapò a tps lan kanpe, sa vle di ke si espesyalman kat travay ke w te genyen an, tout kat travay pral elimine. E administrasyon sa tèlman acheval, non sèlman li fè li, li osi voye lèt bay tout anplwayè pou l di tout anplwayè yo ke depi yon moun pa genyen kat travay ou ki valab, ou si tps ou revoke, moun sa yo pa ka travay tou senpleman paske kat travay yo elimine. So, se nan sans sa a ke nou vle di w ke ou menm ki se Ayisyen ki ap viv Ozetazini, kèlkeswa kote w ye, ki gen tps, li enpòtan, mwen te di, pou ke ou genyen yon lòt layer of protection, se yon fason pou si jamè, paske erezman pa nou an jiskaprezan li la pou 2026, but who knows, who knows a ki moman li ka vini l kanpe, li di ke li kanpe tps. Of course nou pral batay. Nou prale, e tout gwoup advocate yo deja ap prepare dosye pou yo soumèt devan jij pou al defann koz Venezuela a, men pandan tan ke w ap batay la e pandan tan ke jij la ap reponn, ou ka gen yon peryòd ki ba w ke ou an danje de depòtasyon. Se nan sans sa a ki fè lè nou di w pa egzanp li enpòtan pou ke ou gen yon extra layer de protection atravè azil oubyen atravè lòt pozisyon, lòt opòtinite ke w genyen, li enpòtan pou chache yo depi kounye a, se pa lè yo vin di w ke tèl bagay rive kounye a pou w ap kouri pou fè tèt ou cho. Donk, again, tout sa n ap di w yo, se pou nou aplike sa nou di nan pwovèb la, atansyon, pa kapon, pye kout, pran devan. So, lè w konprann sitiyasyon an, lè w konprann sa k ka rive, ou pa rete lè de bra kwaze, ou gentan antisipe. E se youn nan pi gwo bagay nou toujou ap fè, se antisipe pwoblèm nan pou ke nou kapab wè ki solisyon n ap vin avèk li. Donk, se nan sans sa, nou pa bezwen alame w, nou pa bezwen fè kò ap kase, pou ap viv nan strès. Nou jis bezwen pou ou pran mezi pou pwoteje tèt ou si jamè yon bagay ta pase. Donk, aprè rankont avèk tout ekspè yo, yo di tout moun ki isi, ki te aplike pou tps, li enpòtan pou wè si w ka osi aplike pou azil oubyen pou jwenn yon lòt fòm de pwoteksyon. So, se nan sans sa, lè n ap pale de azil, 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 se pa fòse n ap fòse w pou fè azil non. Nou jis di w, lefèt ke tps an danje, ou konprann, pa tann se lè tps kanpe pou ou menm se lè sa ou prale fè azil. Lòt kesyon ke nou jwenn anpil, anpil de moun yo, se moun pa egzanp ki yo te aplike pou yo pou rezidans, epi pwosesis la te kòmanse, men yo pa konn ki lè y ap resevwa you know, kat yo a, yo mande èske yo menm tou fò yo fè l. Ankò yon fwa, ide an se ke tanke w pa si ke ou gen yon dat ki ba w ke viza w ap vin nan men w, ou pa gen yon dokiman ki montre ke yes, yo apwouve w pou rezidans lan e ke rezidans la ap vini, paske nou konnen rezidans pran tan. Gen de moun se 2 zan, gen de moun se 3 zan, gen de moun se 10 zan, gen moun k ap tann rezidans pou 20 tan ki pa janm resevwa l. So, si ou pa genyen yon asirans ke rezidans ou an la e ke nan 2 3 jou oubyen 2 3 semèn w ap resevwa l, so li enpòtan pou pandan w ap tann nan pou osi pran pwoteksyon sa. Paske pa bliye se pwoteksyon n ap chache. Se pa ke yo pral ba w azil nan, se pa ke ou prale vrèman, ou konprann, anyway, m pa gen yon seri de bagay m pa ka di nou nan online, men sa ki enpòtan se ke fòk ou kouvri tèt ou, fòk ou pwoteje, se sa k fè nou di w, ou menm ki te vini kòm Biden, jiska prezan m ap tande yon pakèt moun, mezanmi, nou banm, nou reyèlman banm pwoblèm. Jiska prezan, yon pakèt moun ap ekri nou, wi m te vin sou Biden, Biden te di m gen 2 zan, m pa fè anyen. Mezanmi, bon sa pou m di nou ankò mezanmi, I don't know what to say because mwen eksplike nou. Lè w vin sou Biden nan, ok, ou vini a yon stati ki rele parole. Sa vle di kisa? Yo ba w yon opòtinite pou vin nan peyi a pou 2 zan, pandan 2 zan ou ka travay, men yo di w pandan 2 zan sa a fò w chache yon lòt mwayen pou ke w ka rete nan peyi an. Donk, ou pa ka di m si ou gen 2 zan epi w ap tann pandansetan nou di w se yon nouvèl administrasyon ki la, e nouvèl administrasyon sa l ap chache, se l ap chache pou l wè tout sa administrasyon avan an te fè, kijan l ka fè kraze l. Sa vle di ke ou menm ki te rantre sou Biden, m te di w deja, fò w degaje w si w elijib pou tps, pou aplike pou tps, e nou konnen m te ba nou dat la, mwen di nou tps, fò w te nan peyi an a 3 jen 2024, e fò w kontinye rete nan peyi an jiska out. Sa vle di ke si ou vin aprè 3 jen, pa al aplike pou tps spesyalman nan kondisyon sa. Paske nou gen anpil moun ki ap rele nou kounye a, yo di n konsa ke yo jwenn lèt, lèt la yo deny aplikasyon tps yo a. Pou ki rezon? Paske yo te rantre aprè 3 jen an epi y al aplike. Ankò yon fwa, lontan ou te gen dwa antre aprè 3 jen an epi ou wè ke yo kite w pase avèk aplikasyon an. Men kounye a se yon lòt administrasyon ke nou genyen ki pa sou bò w ditou. Se sa nou bezwen konnen. Yo pa sou bò w e yo pa pral fè w ankenn favè. So, si w rantre aprè 3 jen an, wout tps la pa pou ou. Wout tps la pa pou moun ki rantre aprè 3 jen 2024. Aprè 3 jen 2024, se nan azil pou w mache paske tps pa pou ou. Donk, ankò yon fwa, pou ou menm k ap di m wi, papye m di 2 zan, papye w di w 2 zan si ou te anba Biden administration. Men, kounye a w se yon lòt administrasyon e mwen di nou a nenpòt ki moman, memo a deja ekri, tout moun ki rantre sou Biden pwogram nan, a nenpòt ki moman y ap sikile memo a pou yo di w ke tout pawòl revoke. Ok, se youn nan bagay m di nou, se pa bwi m ap fè, se pa kè kase m ap mete, se jis m bezwen pou pran prekosyon, pou pran pozisyon pou ke ou pa viktim. Paske yo deja anonse nou ke yo pral elimine tout pawòl. Sa vle di ke dokiman ou gen nan men w lan, se kòmsi ou gen dokiman, dokiman di ou gen 2 zan, epi otomatikman yo gen yon nòt ki sòti, yo di w 2 zan w lan, li pa valab ankò, ou pa gen pawòl, ou pap ka ret nan peyi an. Se sa k fè fò w chache yon lòt mwayen de pwoteksyon. Mezanmi, m pa konn si m eksplike l, m pa konn kijan pou m eksplike l ankò, m eseye, paske tout kesyon m ap jwenn yo, e kòm m ap di w, nou poko konprann sa k ap pase a. Lòt bagay mwen vle di se ke mwen di si menm si w ranpli pou rezidans, al pale avèk yon bon yon moun ki konnen domèn reziliyans lan byen, al pale avèk yon avoka oubyen pase, paske gen yon seri de ka se ka endividyèl yo ye. Nou pa ka ba w konsèy pou n di w fè A, B, C, paske nou pa, ou konprann, nou pa gen konsiltasyon avèk ou. Se lè nou gen konsiltasyon avèk ou one on one nou kapab wè dokiman w lan pou nou di w kisa. Mentnan, si w aplike pou rezidans e ke w pa konnen kilè rezidans lan ap vini, sa vle di ke ou poko genyen l. E piske w poko genyen l, li enpòtan pou ke ou pran dispozisyon pou kouvri tèt ou, ke se tps, ke se azil. E ankò yon fwa, lòt bagay mwen di, yon pakèt moun di wi, yo di se sou 1 an pou fè azil la. Yo di ke apati de moman ou antre nan peyi an, ou gen 1 an pou aplikasyon mete. Men sa pa vle di fò w tann lè 1 an rive pou mete aplikasyon. Gen yon seri de moun, o wi, 1 an nan pral rive la, fò m al mete l. Non, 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 non. Ou pa oblije tann 1 an pou mete aplikasyon an. In fact, depi lè w antre, ou fin fè premyè semèn, dezyèm semèn pou fè papye w genyen an, li enpòtan pou mete azil lan paske ou genyen de lè w antre a a 1 an. Memo a di, kòm mwen te eksplike n deja, yo prale penalize moun ki nan peyi a pandan 1 an ki pa mete aplikasyon azil. Paske nòmalman, piske w vin sou yon pwogram imanitè, ou konprann, ou pa ka retounen nan peyi w, li ta, ou ta sipoze te mete azil. Lefètke w pa mete l, y ap penalize w. Gen yon pakèt moun di, o, 1 an nan poko rive. Non, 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 ou pa bezwen tann 1 an rive pou mete aplikasyon an. Se depi lè w rive a, ou gen jiska 1 an. So, m espere m pale bon jan kreyòl, pa vre? M konnen kreyòl mwen bon. Yo pa ka di m pa pale kreyòl byen. Donk, m espere ke li klè. Lòt dosye m ap vin avèk li, se dosye sa nou te pale de kesyon de pathway to citizenship pou moun k ap travay yon kote full time e ke anplwayè w dakò pou l kapab siyen pou ou pou rezidans. Yo di m gen yon seri de moun k al nan biwo epi yo di konsa ke Doktè Gabo pale de pwogram rezidans lan, yo p ap fè azil lan, yo prefere fè rezidans lan. Mezanmi, ankò yon fwa, pran ti chèz ba nou tande sa m di a. Lè m di yon pawòl, m pran san m pou m repete l, se poutèt pou kapab klè. Pwogram rezidans lan, se yon pwogram ki reyèl, ki ba w ke kote w ap travay lan, konpayi w ap travay la, e anplwayè w ka dakò pou l aplike pou ou menm pou w ka vini genyen green card. Sepandan, se yon pwogram ki pran du tan. Se pa yon pwogram jodi ou mete l, demen si Dye vle yo reponn ou. Se yon pwogram ki kapab pran jiska 4 an, depandamman de rapidite avèk lakèl yo ale avèk dosye a. And again, le fèt ke nou pa nan yon administrasyon ki pou imigran, ki pwo imigran, nou deja konnen gen anpil bagay ke nou te konn fè rapid, kounye a ki pral yon ti jan pi slow. So, yes, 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 nou kapab eksplore e pathway green card la oubyen rezidans lan, men pi sa pa gen anyen pou l wè avèk sitiyasyon ke w ap viv kounye a, ki se yon sitiyasyon d'urgence. So, sa vle di kisa? Sa vle di ke yes, pandan ke w mete azil lan, ou kapab osi eksplore kesyon green card lan, men se pa konsa pou di konsa ke m pral fè green card, m p ap fè azil. Paske green card la, premyèman, fòk ou gen yon konsiltasyon pou fè, pou yo konnen si wi ou non ou kalifye. Dezyèmman, fò anplwayè a reponn ou. Twazyèmman, fò yo gade djòb ou fè a, èske se yon djòb ke yo p ap jwenn lòt moun ki fè. Sa vle di ke gen anpil ti layer of konplikasyon ladan l, se pa yon bagay one, two, three. Of course, nou di w ke n ap pale avèk avoka yo, n ap pale avèk tout ekspè nan domèn yo, e trè byento pou moun sa yo ki abone avèk nou, n ap kòmanse ouvri konsiltasyon pou nou wè si wi ou non ou kalifye pou ke w kapab ranpli pou aplikasyon. But sa n'a rien à voir avèk sitiyasyon urjans sa ke w ladan l lan, ki se fòk ou chache yon kouvèti de pwoteksyon paske green card la poko ap tonbe. Ok, li poko ap tonbe, mwen bezwen klè ke nou konn sa, li poko ap tonbe. Donk, jodi a se sa m te bezwen sur ke mwen retounen repete e m ale dousman, yo di m pale vit se vre, men jodi a m kwè m eseye al dousman, se pou m eksplike w ke yo atake Venezuela, tps Venezuela, e jan yo atake tps Venezuela a, se prèske, ou konn sa k rele, e san ba moun yo ankenn chans, y annik di otomatikman elimine. Otomatikman elimine. Yo ba yo 60 jou, apre 60 jou, se kòm ta di w, si w se, si w sòti Venezuela, ou pa t gen ankenn lòt mwayen de pwoteksyon, sa vle di ke tps ou a kanpe e w p ap ka al travay. Se sa k fè nou konnen le fèt ke Ayiti gen tps, so a nenpòt ki moman yo ka atake tps. Ban m ba nou blag pou n konnen. Yo di nou konsa ke administrasyon an e E m pa janm renmen nonmen non. E chèf administrasyon an fache. Poukisa l fache? Paske avèk ritm ke l te panse ke mas depòtasyon an te pral fèt lan, li wè ke yo, moun yo pa rive ba l, ba l done yo. Sa di ke yo ta, e kòm n ap di w, li te panse a nenpòt ki moman yo pral di l gen 10 000 arestasyon, 20 000 arestasyon. Lè yo gade, yo wè ke pa gen tout moun sa yo. Pou ki rezon? Paske jan l panse ke tout moun nan peyi a ilegal, moun yo pa ilegal vre. Paske anpil ladan yo gentan pran des mesures de protection. Se sa ke mwen di nou menm Ayisyen yo ki rantre, nou pa gen pou n fè kè kase. Si nou swiv tout sa nou ba w kòm konsèy, ou pa bezwen fè kè w kase paske ou pa ilegal nan peyi an. Ou pa moun ki pa gen papye nan peyi a. So se sa ke nou di w ke administrasyon fache, li di konsa ke wo, sa k ap pase moun yo sa, moun yo konsa paske chak kote y ale, yo panse pral jwenn moun ilegal, lè gade yo wè moun yo gen papye. So sa vle di kisa? Sa vle di ke ou pa bezwen ap tiye tèt ou pou pè, pou panse ke yo pral depòte w, paske depi w nan peyi a, ou swiv konsèy nou ba w yo, paske si w pa swiv yo, nou pa responsab ou. Si jiskaprezan w ap di m se Biden ou genyen, ou pa fè anyen ankò, m pa responsab ou. Pa rele m, paske m p ap ka fè anyen pou ou, paske si w pa swiv konsèy yo, m pa ka fòse w pou w pran konsèy yo. Ou konprann? Donk, li enpòtan pou w konprann ke jan ke yo panse pral fè mas depòtasyon an, kan yo pral pase pran tout moun, moun yo pa moun ki ilegal vre, paske depi w rantre, ke sou fwontyè, ke se nan Biden, e menm si w te rantre ak viza, sa depan de ki lè w te rantre a, konprann, si w te gentan aplike pou tps oubyen si w aplike pou azil, ou pa moun ki san papye. Se sa k fè nou pa vle pou w ap bay tèt ou pwoblèm pou di ou pa pral lekòl, ou pa pral travay, ou pa pral dis paske w pa gen papye. Sèl bagay, fò w swiv a la lèt tout konsèy ke nou genyen. Mentnan, èske gen kesyon avan ke nou mete fen? Wi, efektivman gen anpil kesyon, men majorite nan kesyon yo, M reponn yo deja. Ou reponn yo deja. E sa m pa renmen lè yo fè m nan. Yo poze menm kesyon ke m reponn deja. Ou reponn yo deja. Kisa yo ye konsa pou m ka klarifye? Ok, e si yon moun vini apre 10 jen, èske li ka fè tps? Ki konsèy ou ka ba li pou l pwoteje tèt li? Nou di w ankò, e pa pran chans. Paske sèlman nan semèn sa, nou resevwa anpil ka ki ban moun nan vini avèk lèt li ke li te aplike, epi yo deny li paske li pa t vini nan dat la. So kounye a, lontan, yo te ban nou freeway, men kounye a pa gen freeway sa ankò. So pa pran chans, al aplike si ou pa t nan peyi an apati de 3 jen. Ok, gon moun ki di l rantre sou border a aprè 4 jen. Li pa elijib pou tps, men li fè azil, li poko gen okenn repons. Donk li gon randevou lan kot, èske si l ale san okenn papye, èske yo p ap tou pran l? Non, si l gen randevou lan kot, se, men sa pou w konprann, sa di ke lè w antre sou border a, right, trè souvan lè w antre sou border a, yo ba ou sa k rele notice to appear. Sa vle di ke yo ba w randevou pou al prezante devan kot. Sa vle di ke ou deja nan sistèm nan. Yo konnen w antre, yo konnen ke ou gen pou ale rankontre avèk yon moun, ke se online, ke se in person, ou gen pou al rankontre avèk li. Sa vle di ke le fèt ke w deja nan sistèm nan, ou genyen yon pathway. Mentnan, again, kounye a, m pa ankouraje w pou ale konsa konsa, m ankouraje w pou pale avèk yon avoka anvan w ale. Se jis pou w kapab tcheke pou wè kote w ye ak kote w pa ye. Men youn nan bagay ke ekspè yo di m, otan ke li posib, pa neglije al nan randevou yo. Paske kote w pa al nan randevou a, menm kote a, yo voye yon lòt ba ou. Paske se kòmsa di w, depi w miss randevou an, ou vin, se kòmsa di w vin fè moun yo gen atire atansyon sou ou. Donk, sèl bagay, anvan w ale, wè avèk yon avoka, wè ale nan yon òganizasyon, fè yon ti pale, mande sa yo panse, kijan pou w ale, yon fason pou w ka prezante. Men yo pa ankouraje w pou w rate randevou, paske lè w rate randevou, li pa an favè w. Ok, si moun nan deja gen 1 an isi, alò li pa t aplike pou azil la paske l pa t ap travay oswa l te malad, èske l ka toujou aplike pou azil la? Kòman pou l fè? Wi, nou te di sa lòt jou, e gen de ka eksepsyonèl. Pa egzanp la, yo ba w 1 an antre lè w rantre a jiska 1 an pou w aplike. Pa egzanp, mwen di, se pa lè 1 an rive, se de lè w rantre a, ou gen jiska, ou gen yn ane, yo ba w tan sa pou ranpli. Sa di ou ka ranpli sou 2 mwa, sou 3 mwa, sou 4 mwa, jiska 1 an. So, m bezwen si sa. Mentnan, si sa rive ke w pa t gentan ranpli pandan 1 an, gen sa ki rele de sikonstans eksepsyonèl. Ou te malad, ou pa t konn sa, ou pa t konprann kote w te ye a, ou pa t gen sipò, ou pa t dis, ou sèlman bezwen ale jwenn yon ekspè nan domèn nan pou ekri yon lèt ki pou akonpanye dosye an pou w ka depoze l. Paske w still ka depoze l menm lòske ou depase 1 an. La sèl choz ou p ap just depoze l, fò w depoze l avèk yon eksplikasyon pou di pou ki rezon w pa t ka ranpli l nan lè ou te sipoze ranpli l la. Mwen menm mwen gen kesyon la, se pa dirèkteman de sa w sot di la, men de kesyon ki vini avèk moun ki pase kote nou bò isi a, paske koze sa a, ou konnen li, se li menm k ap mache. Gen yon moun la, gen yon moun ki te fè m, te di mwen pou m mande w, pou moun ki pa al travay yo pa egzanp, moun ki pa, paran ki pa voye timoun lekòl paske yo tèlman pa konn yo ta renmen konnen èske w ka ba yo yon mesaj pou yo konnen ki veritab atitid pou yo genyen nan sitiyasyon konsa. Ankò yon fwa, nou vle di, m espere nou tande kesyon an pou paran ki pa voye timoun lekòl oubyen pou moun ki pa al travay. Pa bliye w nan yon peyi de lwa. Premyèman, si timoun nan te konn al lekòl, ou pa voye l lekòl, ou pral atire atansyon sou ou. Paske depi timoun nan pa al lekòl, fò lekòl la kòmanse voye nòt pou l di l pa wè timoun nan, e fò w di kote timoun nan al lekòl. Sa vle di ke li enpòtan pou ke timoun yo al lekòl. Sa vle di ke ou pa vle atire atansyon sou ou lè ke ou pa voye timoun lekòl. Sa se youn. Dezyèmman, mwen di se sof si ou reyèlman pa gen oken papye whatsoever nan men w, se sèl rezon sa ki ta fè ke ou ta yon ti jan pè e ke ou pa vle al fè di. Dayè, si w pa gen papye, m pa konn si w ap travay unless ke se anba tab w ap travay, men nòmalman, depi ou te rantre, kèlkeswa sou fason w rantre a, nou eksplike sa deja, ou gen yon papye nan men w kèlkonk, ou gen dwa pou ou pa ilegal nan peyi a, ou gen dwa pou al travay. Lè w pa al travay, sa k pral pase? Fò w peye bil, right? Paske nou nan yon peyi, se peyi de, peyi de bil li ye. Fò w peye bil, fò ke ou, fò, fò ke w viv. So, si w pa al travay, ou p ap viv. E depi w pa al travay, guess what? Ou pral kòmanse tonbe nan depresyon, ou pral kòmanse malad, ou pral kòmanse dis, ou pral kòmanse dat. Pa mande Bondye si se avèk yon lòt moun w ap viv, moun nan ap tolere w pandan yon mwa, 2 mwa. Men 3 mwa, 4 mwa, moun nan konnen, ou konprann sa m vle di w la, li menm li pral travay maten bonè, antre aswè epi w kouche nan yon kabann, li pa fè ankenn sans. Sa vle di ke ou sipoze viv lavi w kòm sa dwa. Pa gen kesyon de kache, pa gen kesyon de de ret lakay, ret anba kabann. Paske mwen eksplike nou ke dènye rapò yo ban nou de ice aktivite an di kisa? Ice pa ale nan zòn san ke l pa gen yon non nan men l de manyè trè dirèk. Li konnen egzakteman kiyès li pral chache. Li pa pral ale pou l chache tout moun. Lontan yo te konn al nan travay moun, yo konnen travay sa a, pa egzanp, yon seri de djòb, yo konnen anpil moun nan djòb sa yo, se de moun ki pa gen papye. Lontan, yo te konn fè sa k raid, y al nan travay la pran moun. E sè dènye tan, yo di ke kèlkeswa kote y ale, se moun ki komèt yon krim, se sa yo di, e se moun ki komèt yon krim, moun ki an vyolasyon, e menm moun, pa bliye, men jodi a nou pran yon nouvèl, menm moun ki gen rezidans nan peyi a, oubyen ki US citizen, si w al mete tèt ou nan sitiyasyon dwòl, pa egzanp la, gen yon ka abi seksyèl, oke, ou al mete tèt ou nan sitiyasyon dwòl, yo jwenn ou nan sitiyasyon dwòl sa, yo ka depòte w tou paske nou nan yon anviwònman ki reyèlman pa favorab a nou menm. Se sa k fè nou di tout moun, depi w konnen w pa al nan fè, ou pa fè krim, ou pa al nan fè sa k pa sa, ou pa al atire atansyon sou ou pou al nan rele lapolis pou ou, ou pa gen ankenn rezon pou w pè paske ou pa, ou pa janm rankontre avèk ice. Konprann? Se sa k fè nou di tout moun, e mache sou pinga w, right? Mache sou pinga w pou w pa pile, si w te konnen. Sa vle di ke respekte tèt ou, pa al fè bagay ou pa sipoze fè. E m oblije di mesye yo, I'm sorry m ap di sa, e m ap di sa, e pa pawòl pa m non, men m ap di w li, mesye yo, e kontwole tèt nou. Ou konprann sa m di w lan? Pa al fè eksè, paske ou konnen, gen yon seri de moun k ap chache e avantaj sou ou menm. Epi, lefètke ou pa kontwole tèt ou, ou pral fè dezavans, ou pral eseye pouse yo sou moun nan, epi moun nan rele lapolis, li di konsa, men entèl ap fè avans sou mwen, m di l m pa dakò. Ou konprann sa m vle di w lan? Ou pral lage kò w nan tèt chaje pou granmesi. Se sa ke nou di w, moman sa a se moman pou w vijilan, se moman pou w fè prekosyon, pa al fè de bagay ke w pa bezwen fè. Abi seksyèl, avans seksyèl, sa di ke bagay sa yo se de bagay ki gen gwo konsekans. Konprann? Prefere nou, konprann, m pa konnen si sa m ta ka di, ki m ta mare ti bagay la, mare l yon ti jan, konprann, kalme, I don't know what to say, kalme tansyon an, pa kite se lachè a, ou konprann, pa kite bagay sa yo ap kondwi. Vide dlo glase sou li. Hein? Vide dlo glase sou li. Vide dlo glase, right. Mete tanperans, anpil tanperans. Pa lage w kò w nan sitiyasyon ki bò ke pou fi an pral rele lapolis pou ou, pou l di ke ou ta, e malerezman youn nan bagay ki gen nan sa yo, depi yo rele pou ou, fò yo envestige. Pa gen mwayen, pa gen rez, pa genyen anyen ki bon ke yo rele pou ou, epi ou di non e pat vre non epi lè fini ap vire do w. Non, depi yo rele pou ou, ou nan zen. Sa vle di ke kalme nou, konprann, pa fè de bagay ke nou pa bezwen, pa al nan kont pou granmesi, pa ale vyole ankenn lwa. viv lavi w kòm yon bon citizen, e guess what? Ou gen dwa pa janm nan rankont avèk ICE. Vwala. Alright? Men gon kesyon ki enpòtan, m ta renmen ou fè yon ti retounen sou li. Yes. Ou te manyen kesyon wout pou jwenn citizenship ou. Yes. Sa a se pou mwen. M ta renmen konnen kiyès ki kalifye. Ok. Ki tip de moun ki kalifye e èske ou panse l ap bezwen yon avoka? Oh yeah, oh yeah. So, e pwogram sa se pa yon pwogram ke, se pa yon pwogram ki, ke w kapab fè nenpòt ki jan. Dayè, kòm mwen di w, se yon pwogram ki pran 3 zan a 4 an. Sa di ke se yon pwogram ki reyèlman e konplike an tèm de etap ke w gen pou fè. Se pa yon bagay ou annik al fè, w al fè l pou kont ou. So, e, premyèman, kòm mwen di w, e, nan, sa ke nou poko mete fòm nan deyò, nou gen yon fòm nou pral mete, nou konnen anpil moun ap voye di nou, yes, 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 m ta renmen, m ta renmen, men nou bezwen si, paske nou tèlman konnen gen anpil moun ki enterese pa li menm, nou bezwen si ke nou gen enough kapasite pou nou reponn a lapèl, se sa ke nou poko mete fòm nan. So, apati, nou pa, nou nan pou pale avèk yon gwoup de avoka ki spesyalize nan domèn sa a. Paske domèn sa a se yon domèn trè spesyalize ke li ye, se pa konsa pou al fè l. So, sa pou, sa yo pral fè dabò, nou pral mete fòm nan pou nou mande w enfòmasyon an tèm de ki kote w ap travay, depi kot, depi konbyen tan w ap travay nan travay sa a, ki estati w genyen, paske fò w gen yon estati. Ou pa ka pa gen anyen ditou epi pou al fè l. Epi apati de la, ki tip de djòb w ap fè? E konbyen kòb ou touche? Paske gen yon, gen yon salary, gen yon salè pou fè, si w fè l twò wo, ou pa kalifye pou, ou pa ke w pa kalifye non pou pwogram sa a. Paske e avoka yo, yo prèske fè l pou ou pou gratis ti cheri, an tèm de tout pwosesis la. Se sa ke si ou gen, w ap travay anpil lajan, se ou menm ki pou peye l pou kont ou, yo p ap kapab fè l pou ou. Oke? Sa vle di ke gen de kategori, gen de moun, gen kategori moun k ap touche lajan minimòm yo, gen kategori moun ki fè bon jan lajan yo. So, pou le moman n ap travay avèk kategori minimòm yo. Sa vle di kisa moun ki gen yon salè, n ap di w ki valè salè ou genyen. So, lè nou mete fòm nan, ou ranpli fòm nan pou nou, kounye a nou prale fè, mete entèvyou avèk ou pou yon konsiltasyon. Paske se nan konsiltasyon an, yo pral wè si wi ou non ou kalifye pou pwogram nan. Paske avoka yo gen yon seri de kesyon yo pral poze w, epi se apati de la ke y ap wè si w kalifye. Si w kalifye, kounye a sa y ap fè, y ap ba w yon lèt, epi se lèt sa ou pral pote bay anplwayè w. Epi pou anplwayè a kapab di wi ou non li dakò pou l siyen l pou ou. Kounye a, lè anplwayè a dakò pou l siyen, that's when pwosesis la kòmanse. Ou konprann? Gon seri de fòm yo pral ranpli, yo pral depoze, etsetera, etsetera. Donk, la ka se yon pwosesis ki pran 3 a 4 an. Se sa k fè lè w ap travay nan kote an, avan ke w al mande anplwayè a lèt lan, fò w si ke w vle rete nan travay la at least pou tan sa. Paske si pandan ke yo mete aplikasyon ou kite travay la, ou vin pa kalifye ankò. Se sa k fè ke gen anpil kondisyon. Se pa yon bagay ki senp konsa, gen anpil kondisyon, se sa k fè ke fòk nou fè konsiltasyon avè w pou nou si e sèten ke w se yon bon kandida, pou w pa al gaspiye lajan, paske lè pou nou mete aplikasyon gen yon frè pou al peye, so nou pa vle pou al gaspiye lajan. Se sa k fè ke nou n ap pran tan nou avan ke nou pote enfòmasyon sa pou ou. N ap kite w ale wi, men gen yon kesyon. Pa egzanp, pou yon moun ki deja genyen yon aplikasyon pou rezidans. Yes. Èske gen yon mwayen pou moun sa a verifye kouman dosye l ka mache? Oh, of course. Ki kote l ka ale? Kouman, sou ki sit li ka ale? Kouman sa ka fèt? Ok. Nou gen, pandan, m byen kontan w di sa, paske nou genyen nan Facebook page nou, nou gen sa k rele yon Q and A, kesyon e repons, ke nou pral mete pou ou, se yon fason pou w ka al kòman, pou al verifye ki kote ou pral verifye dosye sa a, ki kote. So, nou konnen ke lè ke ou mete aplikasyon an, gen yon kote, gen yon website ki ba w ke ou te ale mete aplikasyon an. Donk, sou website sa a, ou gen kote ou ka al verifye pou wè ki stati w, e ki kote ou ye nan viza a, ki kote rive nan appointment an, e egzakteman ki lè yon viza ap vini available. So, tout sa yo, pou ou menm ki abone nan YouTube channel nou yo, n ap mete sa yo pou ou pou kapab al konnen ki kote ou ka al verifye. But of course, kounye a prèske tout bagay fèt online. Donk, ou kapab ale menm kote ou te fè aplikasyon an pou al verifye. Sèl bagay ki genyen, pou rezidans lan, li yon ti jan konplike. Se pa nenpòt ki moun ki ka ale ki konprann sa l ye. Se sa ke dèfwa lè w vini, lè w ale ou rankontre avèk yon avoka oubyen w vin nan òganizasyon e ki fè ti travay sa yo, di yo fè yon ti verifye pou mwen paske m pa fin konprann. Paske ou konnen, gon kesyon de kilè viza available, kilè, e, nan ki kategori ou ye, nan ki priyorite ou ye, nan dis, nan dat. Gen yon pakèt bann ti layer of complication dèfwa, li enpòtan, si w pa ka konprann yo, pou w pale avèk yon moun ki kapab ede w konprann sa. Alright, m panse nou bon. Nou bon, nou bon. Enben dakò ankò. Ankò yon fwa, n ap mande pou tout moun vake a aktivite yo kòmsadwa, e si jamè bagay yo chanje, n ap retounen pou n vin di w kijan bagay yo chanje, nan ki direksyon. Men pou le moman, Tout rapò montre ke tout aktivite ICE yo, yo trè targeted, sa vle di ke se moun ki an afè deja, moun ki nan pwoblèm deja, moun ki genyen de dosye, yo sible deja. Sa vle di ke se pa yon bagay jeneral ki bò ke yo pral pase nan tout kominote pou y al pran moun. Se sa k fè nou pa vle pou rete lakay, pa al travay, ou pa al lekòl, ou pa al pran kou anglè, pandansetan se tan k ap pase, e chak fwa tan ap pase ou pa fè anyen avèk tan w, se gaspiye w gaspiye l, se bak ou fè. Ou kite peyi w, ou lan lagè. Paske depi w soti ou kite lan peyi w, se batay ou vin batay pou w kapab sibziste jiskaske Bondye fè ke peyi w bon pou n ka retounen bak. Sa vle di ke sa ke nou p ap janm sispann gen espwa pou Ayiti. Paske fò Ayiti bon pou n ka retounen lakay nou. Men annatandan, fò w al lekòl, fò w travay, fò w fè sa gen pou fè pou ke ou kapab avanse. Next time n ap vini avèk yon seri de, an tèm de training, yon pakèt bann training, lè w la nan peyi an, pandan w pral travay, gon seri de training k ap bon pou ou, paske y ap montre, y ap ede w pou w ka gen aksè a meyò job. So, ankò yon fwa, se la la nou ye, n ap ede w avanse. Tande konsèy yo, tande videyo yo, pran san ou, gade yo, pataje yo, abone, e konsa n ap toujou la ansanm avèk ou pou n kapab akonpanye w. Se te Doktè Gabo de IFSI USA, à très bientôt. Merci. Donk, bò kote pa nou nou menm, kisa n ap di? Donk, n ap di mèsi, wi. N ap remèsye tout moun ki te rete swiv videyo sa jiska lafen. Epi ou menm ki fèk tonbe, ki fèk dekouvri nou tou sou chanèl lan, n ap envite w ben like videyo an, pataje l ak yon zanmi, yon fanmi, epi abone avè nou de fason pou kapab toujou rete konekte a sa k ap pase di kote, ben, nan kominote ayisyen an, ok. Donk non pa m se Tech News, nou konn sa l ye deja, epi m ap di nou rete konekte, nou gen plizyè lòt videyo k ap vini la paske mwen kwè ke mesye Trump refwape wi la ankò, ok. Trè enpòtan, rete konekte epi n ap rejwenn nou nan kèlke minit oubyen nan kèlke zè ankò pou yon nouvèl videyo. Se te yon plezi, Tech News TV.